Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, tout fanatik PLVI Production yo, tout fanatik Placide Schneider yo. E n ap kòmanse pa felisite chak fanatik nou yo ki kontinye ap pataje video nou yo, ap like, abòne. Sa fè nou anpil plezi. Jodi a mwen pa vin pou m pale fò ansanm avèk nou, men mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, kèk ti konsèy mwen pot pou nou. Mwen vle fè nou konnen nan vi sa nou dwe travay yon fason pou nou imòtèl. Travay pou nou imòtèl kisa li ye? Donk se travay menm si kò sa li ta detwi, men pou èv ou yo kapab itil tout yon mond de jenerasyon an jenerasyon. Menm jan nou menm Ayisyen parèy mwen yo, nan lekòl nou etidye Oswald Durand, nou etidye anpil gran otè, donk se vre yo mouri de fason fizik, kò sa a detwi, men nòmalman yo kontinye ap viv pa rapò ansanm avèk èv sa ou te fè. E donk ou dwe travay pou w rete imòtèl e ou dwe travay pou briye nan syèk pa w la. E m a fè w konnen pafwa ou konn konsidere kèk bagay kòm yon echèk. Men m ap di w jodi a, sa ou konsidere ki yon echèk pou ou a, li posib pou w fè li tounen kòm yon lòt pòt pou soti tèt ou. E pa bliye, destine w li pa nan men w, li nan nati la. E si li te nan men w, ou t ap nèke swiv trajektwa a epi ou fini. Men piske se nan nati la li ye, donk fòk wè se lè w rive, se lè w fin atenn yon objektif, se lè w fin rive, se lè sa ou di a wi sètènman se la pou m te pase pou m te rive la. Donk se lè sa ou bay nati la rezon, paske destine w pa nan men w, men li nan nati la. Donk mwen swete ke chak moun ki gade videyo sa, li kapab travay yon fason pou li kapab imòtèl nan vi li, e chak bagay ki ta sanble devan l kòm yon echèk, li posib pou li fè li sanble, pou li fè l parèt yon lòt pòt de sòti. Donk se te zanmi pa w Placide Schneider, le motivateur du moment, et bon combat dans la vie.